An prelid 29èm anivèsè Polis Nasyonal Dayiti, PNH, 2 jen k ap vini la a, sou inisyativ direktè depatmantal polis Nòdès la, komisè divizyonè Marc André Cadostin, òganize yon jounen refleksyon nan baz Mòn Kas la lendi 10 jen 2024 la, sou tèm Ki lapolis pou depatman Nòdès la? Plizyè otorite te entèvni nan jounen an, tankou Mèt Nesmy Marie Fleurant, komisè Eno Zéphirin, Pè Maudrens Séjour, reprezantan Monsenyè Kenel Alphonse, pou n site sila yo sèlman. Ann koute deklarasyon komisè Marc André Cadostin devan kamera laprès. De fèt lapolis la. Lapolis pral gen 29 an. Mwen menm kòm responsab, kòm sou lòd DG PNH la, nou chita pou nou reflechi sou 29 an n ap genyen an, nou pral genyen an, e kisa l vle di pou nou e tout enstitisyon an. Se rezon sa k fè nou chita, pou nou mande moun ki depatman, lè m di otorite ki nan depatman yo, avèk polisye yo, e sou tèm sa ke mwen menm ke m te poze, Quelle police pour le Nord-Est, pour le département du Nord-Est? Alò, tout sitwayen yo, nou te envite yo, kòm nou konnen yo, yo vin brase lide pou yo di nou ki polis yo bezwen pou depatman an. Quelle police pour le Nord-Est? Lide sa a, kote l soti, depi kilè l t ap jèmen? Bon, mwen menm m toujou ap reflechi, m toujou ap reflechi. E fò w wè, depi m vini nan depatman an, gen lòt, m te konn fè sa yo nan lòt depatman yo, men li vin pi vizib nan depatman Nòdès, paske lòt fwa nou vini, a chak fwa pral gen fèt lapolis la, m toujou fè yon sòt chita avèk polisye yo, yon sòt de, pou yo reflechi, yon sòt de senpozyòm avèk yo, pou yo reflechi sou egzistans lapolis la, e tout tan nou genyen nan lapolis la, kisa nou fè, kisa n te dwe fè, e kisa n poko fè. Se rezon sa k fè nou chita, n ap reflechi pou lapolis la, paske lapolis se yon enstitisyon, nou pa ka pèdi li, e nou menm chak moun nan nivo pa li, n ap fè sa nou kapab pou nou kenbe lapolis nasyonal. Kòman w wè enstitisyon an jodi a? A lè aktyèl, kòman nou wè enstitisyon an? Bon, enstitisyon ki ap reflechi. Pou mwen menm, 29 an, se reflechi n ap reflechi. E tout moun wè kisa lapolis ye nan moman, nan ki sitiyasyon lapolis ye nan peyi a. Bon, se li pa yon sekrè pou pèsòn, pou tout moun wè kijan l ye. Se pa mwen ki pral di kijan lapolis la ye. Aux yeux de tous, tout moun wè li, epi nou menm nou ka tire konklizyon pou nou konn kijan lapolis la ye. Aprè 2 zè dentèvansyon de otorite sa yo, ou menm tou ou t ap entèvni, kisa w tire kòm konklizyon? Nou bezwen yon lòt lapolis nan depatman. Jan lapolis la ye a, fò nou fè yon lòt lapolis. Mentnan, direktè, entèvenan yo, sou ki baz nou te chwazi yo e kiyès veritableman ke yo te ye pou moun k ap koute la? E se komisè gouvènman e nou genyen nan depatman, Mèt Eno, se dwayen an tou ki te Mèt Brutus, e gen yon pwofesè inivèsitè ki se Mèt Fafa, ke tout moun konnen, e te gen yon elèv nan lekòl Ebenezer ki te kòmanse deba a pou nou, ke nou te twouve ki te trè, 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 trè enpòtan. Ou pa pale de Pè Maudrens ki fè dènye prezantasyon. Oh, reprezantan Monsenyè, paske se moun sa yo, se tout moun kouch sa yo nan sosyete a ke mwen menm te chwazi pou vin pale avè nou, pou nou di yo, pou yo di nou kòman yo wè lapolis la e ki lapolis nou bezwen pou depatman sa. A, nou ka kòmanse pou depatman, te twouve ki te trè, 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 trè enpòtan. Ou pa pale de Pè Maudrens ki fè dènye prezantasyon. Oh, reprezantan Monsenyè, paske se moun sa yo, se tout moun kouch sa yo nan sosyete a ke mwen menm te chwazi pou vin pale avè nou, pou nou di yo, pou yo di nou kòman yo wè lapolis la e ki lapolis nou bezwen pou depatman sa. A, nou ka kòmanse pou depatman, men nou ta swete ke tout lòt direktè depatmantal yo ta fè menm bagay la ke sa n fè a, pou n chèche nan depatman. Paske nan tout peyi, nan tout depatman yo, lapolis yo pa travay menm jan. Nou chèche jwenn popilasyon an, ke pou yo wè ki jan lapolis la ye e nan kote nou pral mete men yo, se yo menm ki pou di nou kòman yo wè l, epi nou menm kòm responsab nou ale korije kaye nou. Aprè yon tèl aktivite konsa. Soti la ki pwochèn etap? Bon, m pa ka di w ki pwochèn etap. Dènye etap la, se ale nan mès lapolis la, epi al di Bondye mèsi pou sa l fè pou nou, pou jan li kenbe nou. Ou pa gon rapò k ap achemine? A wi, tout sa nou fè yo la, tout moun ki entèveni yo, nou genyen, nou pral fè yon sentèz, epi pou nou voye bay direktè lapolis la pou nou di li, men kòman moun nan depatman wè lapolis la e ki mòd lapolis y ap bezwen e ke yo bezwen e ke y ap chèche nan depatman. Pou lenstan, nan tan ou gen depi w rive nan depatman di Nòdès, kòman w evalye tèt ou, travay la, kòman w wè lavi lapolis la ou menm? Bon, m pa vle fè sa mwen. M pa vle fè sa. Si m fè li, l ap gen, li p ap gen menm sans si moun ki vini, k ap swiv depi m vin nan depatman an, kòman m travay nan depatman. Ou plis vle se kominote a ki Egzakteman, egzakteman. Mèsi bokou. Mèsi.